Bonswa e tout zanmi Amani de Chile TV Show e jodi a son plezi pou nou avèk ou, nou gen avèk nou sou plato nou e Gawoodly kote ke nou pral koze, nou pral pale avèk li de aktyalite lavil spesyalman lè ke li tap evolye an Ayiti e jodi a e li nan peyi Chili. Nou pral fè w gen yon ide de li spesyalman pou ou menm kap chèche gen enfòmasyon de jenès la kap evolye e pi presizeman nan lakou Chili. Avèk nou sou plato nou, Gawoodly, bonswa, kòman w ye? Bonswa Robinson, bonswa plato Chili e bonswa Ayiti, sa depann de nan lè ou pral gade show sa. Trè byen. E Gawoodly, èske ou kapab di piblik la kòman w santi w sou plato Amani de Chile TV Show? Monchè, m kontan, so, m kontan inisyativ la, m kontan paske se patnè m, se frè m, se kondisip mwen k ap fè l, so, m kontan la avèk nou, m kontan ke ou lakay mwen jodi a. Trè byen. Zanmi Amani de Chile TV Show k ap swiv nou la, k ap gade nou, kèlkeswa kote w ye nan minit ke n ap pale avèk ou la a, e s on plezi pou nou avèk ou nan mikwo sa a pou nou sèvi w. Non, e zanmi e k ap sèvi w la, e se Malaba, e trè koni sur le nom Iberson. Medam, mesye, nou pral wè e avèk zanmi an, on ansanm de kesyon. Tou dabò, e Gawoodly, èske w kapab prezante w bay piblik Amani de Chile a, di kiyès ou ye an pèspektiv, kòman w rele, ki lekòl ou frekante, on ansanm de lòt e bagay ki revyen avèk lavi pèsonèl ou. Monchè, kòm gen anpil moun ki pa konnen, non pa m se Gawoodly e m soti nan yon fanmi, so, se Ranplè, non fanmi mwen. So, m salye tout ranplè k ap gade show sa ki pral gade l, so, sa k ap viv Ayiti oubyen Chili, whatever kote w ye a, so, m salye w. So, m kapab di ke m te fè 14 an lekòl mwen an, se te, m kapab di se de lekòl, se te Catherine Flon epi Isaac Newton ke m te fè yon grenn ane ki se te filo, m te sèlman fè yon sèl ane la, so, big up tout nèg Isaac Newton mwen yo, Mackendy Kelo epi Ti Boss. Epi big up tout nèg Catherine Flon yo tou, so, se konsa. Trè byen. Se yon pil respè ke envite a li menm l ap voye jodi a e ke show a apèn demare l ap voye big up sèlman pou e baz li yo. E jodi a e ou santi w e enkyè paske w sou plato Amani de Chile, di piblik la kòman w santi w. Monchè, m relax wi, m relax paske ou pa poze m twò gwo kesyon so m pa mare, jiskè la m anfòm, m pa mare. E trè byen. E deja e ou menm k ap swiv nou la, k ap gade nou sou plato Amani de Chile TV Show, pa bliye E show sa a li patwone pa e Amani de Chile TV Show. Show sa a fèt espesyalman pou kapab konnen jenès ayisyen an k ap evolye nan lakou Chili e kòman tou yo t ap viv ann Ayiti. E jodi a, lè yo rive nan lakou Chili, ki e diferans ke yo fè ak lè yo t ap viv ann Ayiti. E gen yon ansanm de moun tou ki p ap viv nan lakou Chili ki toujou trete jenès la de vye moun, de rès moun ki vin nan lakou Chili, yo pa dyaspora. Ebyen, jodi a nou gen avèk nou yon jèn gason ki trè fouge e trè elegan ki pral pale w de eksperyans li nan lakou Chili e eksperyans li tou lè l t ap viv ann Ayiti. Gawoodly, deja, èske w kapab di nou kòman vi a te ye pou ou ann Ayiti? Monchè, kijan vi a te ye? Lè w te Ayiti, se moun ki te konn ap ba ou. Lè m di moun, se te manman m, se te frè m, bòs mwen, ki toujou bòs mwen, ki se David, ki te toujou konn ap ban mwen. So, anpil big up pou misye. Kounye a, m kapab di ke m pran larelèv kounye a, m kapab di m se bòs misye kounye a. So, kisa Chili ba ou? L ba w opòtinite pou fè kòb la ou menm. Epi pou gen anpil matirite, anpil brain tou. So, sa depan de kote w tonbe a tou. So, kote w ye a. So, m kapab di. Anpil bagay m pa t jwenn Ayiti oubyen m potko jwenn tou. So, m jwenn li nan Chili. So, m pa regrèt, m pa regrèt. Trè byen. Lè w te Ayiti, ou t ap travay kèlkonk nan kèk ofis leta? M pa t gen chans, m pa t gen chans sa. Menm ke malgre m di w m te fè ti 14 an lekòl pa m nan, so m pa t gen chans sa. Tout travay m te fè, m sonje m te fè kèk ti ta bay leson. Se te kèk zanmi tou, ou konprann. So, kèk zanmi, epi, apre sa, ti sine m te konn fè, paske nou te gen ti batri nou, invètè nou, so. Se bagay sa yo, se pa anyen m te konn fè ki te pi serye ke sa. Trè byen. Men ou gon metye, an tèm de pwofesyon? Monchè, m poko gon metye non. M poko gon metye paske sa m renmen an, m poko janm jwenn opòtinite pou m etidye l, ya, pou m aprann li. So, men m konnen, l ap vini, li la, l ap vini. Trè byen. Èske w kapab di jodi a ak piblik Amani de Chile a ki vil prefere w an Ayiti? Ki se vil prefere m, se kote m pase tout tan m nan, prèske tout tan m nan, ki se Kafou, Kafou, Pòtoprens. So, m pa wè kisa m te ka di, so, oubyen Leyogàn. Trè byen. E èske w kapab eksplike ak piblik Amani de Chile a ki sit istorik prefere w an Ayiti? Chè, sit lan pa lòt, se Mupanah, se li ki te, pou mwen, ki te youn nan pi bèl ki gen Ayiti, so, se li ki te pi pre m tou, se la tou yo pa diskrimine w tou, so, pou mwen se Mupanah. Trè byen, men nan sans sa, ki konsèy ou kapab bay avèk moun k ap viv aleksteryè peyi a pou fè yon pase wè Mupanah, paske ou menm ou fè kwè ke se yonn nan sit ke ou plis apresye nan istwa lavi w. Monchè, ou menm ki poko gad, ki poko al vizite, ki poko fè sa, so, pandan w ap gad show a, eseye fè sa, ankouraje fè sa, paske se yon bèl kote, so, se pa li ki pi bèl, ya, men pou mwen se youn nan kote ki yon ti jan, ki yon ti jan mye, ou konprann? Trè byen. E jodi a, ou menm k ap swiv nou la, ki gen chans pou ap gade show sa a sou plato Amani de Chile TV Show, ebyen jan ke envite a sot di w la, si w ap viv deyò peyi a, ou kapab fè yon kout pye ale nan Mupanah pou al gade kisa ki genyen e sa ke envite a li menm l ap fè w kwè a, èske li reyalite. E ankò, ou menm ki apèn branche, k ap swiv, k ap gade nou la, e se zanmi nou, e yon envite espesyal ki avèk nou sou plato a, Garoodly, kote ke nou pral koze avèk li. Mentnan, e lè w t ap viv an Ayiti, kisa ki ba w plis degoutans an Ayiti? Monchè, se ensekirite a, m panse ki li menm tout kote. So, apre sa, se manke djòb, manke djòb, epi ou mèt aprann bagay la fò gen eksperyans. Se sa yo toujou di w. So, m panse sa epi yo bay lòt moun pase, moun anlè yo toujou pase avan w, ou konprann. Se sa, se sa ki konn plis enève m. Trè byen. E nan sans sa a, si w ta gen yon konsèy ke w ap voye bay otorite leta yo pou djòb an Ayiti, pou kapab kreye posiblite djòb, anplwa, e pou jenès la kapab travay, kisa l t ap ye? Monchè, sa m kapab di, so, gouvènman an, se pa yon sèl moun, se tout gouvènman an, se tout, kòman m te ka di a, ya opozisyon, tout ladan l, se sistèm nan menm ki gen pwoblèm nan. So, djòb la, li pa sèlman sou biwo. Moun nan li menm li kapab, menm fatra yo ka fè resiklaj pou yo, moun yo kapab travay nan sa yo tou. Paske djòb la se pa jan w pral atann li an, se pa sèlman sou biwo, e pa sèlman sa. So, nenpòt sa w ap gade, so, Ayiti se yon kote m panse ki te kapab kreye plis djòb pase sitou nan sa m di w ki se fatra plastik yo m panse anpil moun te kapab travay ladan ki se isi a tou yo fè l so m pa di jiske la m pa di se ladan mwen ye pase m panse yo fè l pase ni tou m poko janm wè men m panse resiklaj yo nou kapab fè sa so kreye anplwa e m panse gen sa gen kapasite pou sa so. Mesye, gad sa pou nou, gad sa nou kapab fè. Sa a se konsèy pa w pou gouvènman ayisyen an. Mentnan, jodi a, ou ateri w nan peyi Chili, ki rezon ki pèmèt ke ou rive la? Monchè, se pa t, m kapab di se pa t pwòp volonte m non. M sonje se pandan m ap prepare fakilte, m t ap prepare konkou, konkou d'admisyon. Trè byen. Epi, frè m, manman m te pale avè m epi yo te di men plan yo gen pou mwen. So, men m pa t janm, m pa t janm, m pa t janm kwè paske vin Chili pa t osi fasil ke jan w panse a. Trè byen. So, m panse, m sonje m t ap prepare kif kif, m te konn ap bat nay. Trè byen. Ok, lè pou n jwe ti boul la tou n jwe boul la, men lè se lè k rive pou etidye a, paske an Ayiti gen yon prensip, pandan w fè yon minit ap dòmi, si te gen 1000 moun ki prale, gen nenpòt 500 moun ki gentan pase sou ou, depi yo menm yo te fè minit sa ap etidye, paske konsa li, se bat bèt ou. Tout tan w kapab se bat bèt la, so, m sonje se konsa, se konkou m t ap prepare, so, epi. M vin arive vin la so se te gras a fanmi mwen, gras a manman m, frè m, sè m, so gras a e fanmi mwen isi an tou, ki se ti fanmi mwen ki se Saoul, Guedzy epi Elwin, so se konsa. Trè byen. E sa vin pèmèt ke ou ateri nan lakou Chili. Mentnan èske ou kapab eksplike piblik la e k ap swiv ou la, k ap gade w, De premye semèn ou rive nan lakou Chili a, e ki difikilte ou rankontre, e kòman ou konprann reyalite Chili a, e a nos jours? Monchè, e vin nan yon kominote kote, vin nan yon peyi kote ki yon lòt ras, yon lòt koulè po, tou sa, yo pale yon lòt lang, bagay yo pa izi. E kòmsi ou retounen bebe ankò. 14 an lekòl sa ou te fè a, e kòmsi ou vin retounen aprann. Sa k fè sa? Ou kapab pa kwè m, lè m di w tounen bebe, menm sa ou anvi, ou wè l, ou anvi achte l, ou anvi di l, ou pa ka di l, paske lang nan pa lang ou. Ou konprann, lang nou se kreyòl fransè, so, li pa t janm espanyòl. E ni tou, si w pa t le, si lè w te lekòl, ou pa t janm, espanyòl la pa t janm yon lang ou te renmen, so, m kapab di, m te etranj, menm jan anpil moun, m te etranj, so. M remake, m fè anpil remak epi, so, jiskaske m rive la, m rive la, m kapab sòti tèt mwen, gen anpil bagay nou kapab fè kote m pa t ka ale, m ka ale, sa n pa t ka di, nou ka di, so, nou la, nou la. Trè byen. Kisa w aprann anplis de Chili lè ke w t ap viv an Ayiti? Chè, kisa m aprann? M aprann ke, pwoblèm nan se nan sistèm nan li ye paske m pa wè twòp bagay, sèlman peyi a pi gwo, gen pi bèl bagay, so gen plis djòb men pwoblèm nan se nan sistèm nan li ye, se nan mantalite ayisyen, so m pa wè kisa k twò diferan avèk lakay mwen, ou konprann? Sèlman moun yo yon lòt koulè tou. Trè byen. E yon ansanm de bagay ki pa twò diferan de Ayiti ak Chili, sèlman de konstwi e wout, limyè, tou sa yo fè e diferans Chili antre Ayiti. Men, se kòmsi ou wè se menm peyi a, nèspa? Bon, m pa rive jiskè la non, men tou lè 2 se peyi, se Ayiti, se Chili, so, se peyi kanmenm, ou konprann? So, jan m te di w la, gen plis moun, plis etranje, plis touris, ou konprann? Ki sa ou pa jwenn lakay ou, pi bèl wout tou, plis djòb, ou konprann? So, se sa yo. Trè byen. W ap travay nan Chili jodi a? Wi, gras a Dye m ap travay. Swèldo w sifizan pou reponn ak bezwen w? E, m kapab di jiske la li sifizan pou yon nèg k ap viv, ki p ap viv pou, k ap viv pou kò l nan tèm, so, si, jan m te kab di, si w soltero, m panse, wi, li bon, li sifizan. Trè byen. Ou jere tèt ou ak sa w antre a? M jere tèt mwen epi m jere moun tou, m panse. So. Moun ki pa jere tèt yo ak ti sa yo antre a, kisa w kapab di yo nan sa? Chè, e, m panse se pi gwo erè w te kapab fè. So, pa sèlman di konsa, o wi, m p ap ret Chili. So, kote w ap viv la, se la w ye, se lakay ou ye. Ok? So, jere tèt nou. Jere tèt nou. Trè byen. E ou konn fè sa deja, monte miklo pa peye? Mwen, m bouke fè sa, m bouke fè sa. Men m pa twò renmen fè sa non. Depi lè m vin kòman sistèm, m vin konn jan sistèm nan ye, kominote a ye a, so, se pa yon bagay m twò renmen fè. Sa kapab rive, se yon bagay ou pa janm di non nan lavi, sa kapab rive li, yon jou m pa gen bip, ou konprann, so, ya m pase m pa peye. Trè byen. Ou pran multa deja? Non, m poko janm pran multa. M kapab di multa, w ap pale de multa nan transpò. Pa egzanp, si w monte trafik. Ah non, non, m poko janm pran multa. M poko janm pran multa paske se pa yon bagay m fè twò souvan tou. So, m poko janm, sa poko janm rive m. Trè byen. Si gon frè w k ap swiv ou la, k ap gade w, e ki toujou amize l pran tren oubyen pran miklo san ke l pa peye pasake, e pou l kapab evite pran multa, kisa ou ta kapab sijere? E sa m te kapab di, so, evite, pase m konnen w renmen sa, mwen tou m te renmen l, men m panse gon lè l ap rive pa fane, l ap rive pa ekspire, m panse swa w p ap monte bis, ou p ap monte bis ankò, ou p ap monte tren ankò, w ap gen pwòp machin pa w, so, evite sa, pase multa li menm li pa dous, sitou w konnen se etranje. Se etranje w ye. Trè byen. E nou sanse pral rantre nan dezyèm pati show a. E trè souvan gen moun ki renmen l, ki apresye l, e ki genyen de kesyon e ladan l ki plezantri, gen kesyon tou ki pa fè moun plezi. E men avan menm ke nou rantre nan pati sa, èske ou kapab retrase jounen w pou nou pandan dire 24 è de tan? Lè w leve ak lè ke w al kouche, kisa w fè? Monchè, kisa m fè? Si m p ap travay oubyen si m ap travay? Si m ap travay, sa depann de lè travay ou. Pa egzanp, si m ap fè de nwi, so, m konnen m ap antre a 10 è di swa, so, lè m rive, m kapab rive 11 è pral nan minwi. So, lè sa lè w rive, ou manje yon ti bagay trè lejè. Epi, si w ap bwose dan w, si w ap benyen tou, sa depann de ou. Li depann de ou. Ok? So, ou fè l epi, w al dòmi. Si demen maten ou leve, ou gentan leve bonè. So, mwen menm, se yon ti ze. M gen dwa rale game mwen m jwe. Oubyen telefòn, se yon bagay nou pa janm bouke manyen. So, ki se premye bagay nou manyen tou. So, se li menm nou fè, epi, men jounen an pase rapid pase. Kijan jounen an ye kounya? Lontan, Se kòmsi lè w te timoun, te gen tan pou te jwe. Kounya, jounen w planifye. Se di, men sa m ap fè pandan jounen an. E avan w fè l oubyen w ap fè l sèlman epi ou wè nwit la rive epi lè a rive pou w al dòmi. Se konsa l ye. Trè byen. Lè w ap sot travay, ou benyen oubyen ou benyen lak nan w? Monchè, sa depann. Pase m pa yon nèg ki, lè m te Ayiti, m te ka benyen de twa fwa pa jou, men ou konnen e ak fredi ki gen nan peyi sa tou. Li depann de lè a. Ou ka benyen 2 a 3 fwa tou, on fwa tou, oubyen ou pa benyen tou, li depann de ou. Ou konprann? So mwen menm, m kapab di e majorite fwa m benyen se on fwa, on fwa oubyen de fwa. Men non, kesyon an se, èske lè w ap sot travay, ou benyen lè w ap sot travay, oubyen ou vin benyen lakay ou? Monchè, e Li depann de lè m pral travay la. Si m pral travay nan maten, m pa gentan benyen. Si m pral travay nan aprèmidi, m gentan benyen. Nan aswè tou, m gentan benyen. Ok? So, si m pral travay nan maten, m pa gentan benyen, m gentan pwòpte kò m epi lè m retounen, lè m retounen m benyen. Li depann si w te dòmi, si w te dòmi san benyen tou, ou gen dwa kouri leve nan maten w benyen paske ou konnen ou pral moute bis, ou pral moute tren, ou pral jwenn a moun tou. Ou konprann? Trè byen. Dèfwa nou toujou remake gen chilyen e lòt nasyon tou ki toujou fè de kritik e o nivo kominote pa nou an, ki fè kwè ke Ayisyen yo trè souvan yo e pa fè bezwen e nesesè yo e trè souvan lè yo pral monte sou moun jan ke w sot di la. Nan sans sa, ou menm antanke yon Ayisyen avize e bay yon konsèy avèk piblik Amani de Chile a k ap swiv ou la, k ap gade nou, espesyalman si gen nan yo k ap viv nan lakou Chili, e konsa tou si gen nan yo tou ki p ap viv nan lakou Chili, k ap viv ann Ayiti, nan yon ti tan tou kout, kisa ke yo dwe fè chak fwa ke yo pral nan yon sitiyasyon konsa. Konsa tou, menm lè ke yo p ap nan sitiyasyon sa. Monchè, Welson fòm di w m pataje ide a, pase pafwa ou konn moute bis lan, ou wè ayisyen an ki li menm ki pa, kòman m te ka di sa, ki pa pwòp, pase fò nou trete kesyon an byen, sijè a byen tou, ki pa pwòp, ou kapab parèt sou nèg la ou wè tèt li blanch, se nan konstriksyon nèg la soti tout koud li, ou wè sa m vle di w la, e rad sou li tou pa yon ti jan nòmal. M pa di ke nou pa sipoze fè moun wè. Ou wè se travay nou sot travay, m pa di sa ok. Paske ou konnen nou tout la se pou moun nap viv, se pou sosyete a nap viv ok. Sitou nou se nwa, nou se nwa so kisa m te kapab di mesye? Achte yon krèm, yon krèm ki pa anyen, salè nap touche a li kapab achte nenpòt 10 a 20 a 100 krèm whatever sa w vle a ya, achte shampoo, achte bwòs a pat so se sa yo m kapab konseye nou ya. Trè byen. E ou menm k ap swiv nou la, k ap gade nou, deja ou tande sa envite a di, ke si tout fwa ou konn fè l konsa, ebyen nou espere ke ou aplike sa envite a di a. Ebyen, e lòt bagay ke n ap mande w, e pa bliye w ap swiv e show sa a an dirèk sou Amani de Chile TV Show. Ebyen, sèl mwayen ou kapab sipòte nou, sipòte nou, ou sipòte tèt ou, paske nou sou tout rezo sosyal yo, Facebook, YouTube, Instagram, pou w kapab toujou rete konekte avèk nou, pou w kapab toujou kenbe show sa a an vi. Ebyen, jan ke nou te anonse w li, e nou sanse pral rantre nan e pati ki ekstrèmeman enteresan, ki se kesyon poze repons avèk envite nou, Garodly. Kote ke li pa gen dwa e ba nou manti. Li pa gen dwa di nou tou sa ke li pa dwe di. Li dwe di nou jan l ye a, paske nou pa la pou nou fabrike manti. Amani de Chile la pou kapab eklere moun, espesyalman ki p ap viv nan peyi a, pou yo kapab genyen yon ide de jenès ayisyen. N ap envite w pran yon kout poz e n ap tounen toutalè pou n kapab devlope e avèk ou kesyon oze repons avèk nou jodi a. Ap come back. E wè l lan, medam, mesye, jan ke nou te anonse w li, kote ke nou gen avèk nou jodi a, envite nou Gawoodly sou plato Amani Dechile TV Show, kote ke nou pral rantre nan pati ki ekstrèmeman enteresan, ki se kesyon oze repons. Jan ke nou toujou fè l avèk tout envite ki pase sou plato Amani Dechile TV Show, nou toujou bay posiblite avèk envite a, spesyalman avan menm ke nou rantre nan de kesyon ki difisil, ki fasil a pou envite a, pou l poze nou li menm pèsonèlman yon kesyon ke l genyen nan memwa l oubyen kèlkonk ki sou kè l pou nou. Avèk ou, Gawoodly, ou kapab poze nou kèlkeswa kesyon ke ou vle. Yo, m pa wè kisa m te ka di vrèman non. So, kisa m te kapab di? Imajine, imajine. Èske ou konn bay manti? Bon, pèsonèlman, lè yon moun ap viv, lè ke w ap bay manti, ou p ap konnen. Dèfwa fòk ou nan sitiyasyon pou konnen èske w p ap bay manti. Men, de nati, m pa yon moun ki konn bay manti. M pa konn si w klè, èske w satisfè avèk Ya, nou la, nou la. Trè byen. E zanmi Amani de Chile TV Show k ap swiv, k ap gade nou la, jan ke nou toujou fè l, e nou bay envite a posiblite pou l poze nou yon grenn kesyon, e li gen chans fè l. E ou menm k ap swiv, k ap gade nou la, èske w satisfè ak si ke ou pa satisfè, jan ke nou reponn kesyon an, ebyen ou kapab kòmante, ou kapab like e pataje show a pou nou yon fason pou w kapab toujou kenbe nou an vi. Ebyen, nou sanse rantre nan dènye pati show a ki plis enteresan. Gawoodly, èske w pare pou reponn kesyon oze repons avèk nou sou plato Amani de Chile? Yeah, nou pare, nou pare. Trè byen. Ki pati ou plis renmen nan kò w? Pati m pi renmen, so, se pati tèt la, gen zòrèy la ladann, so, se li m pi renmen. Gen souri m tou. Trè byen. Kòman w ka eksplike sa? Se zòrèy la ou. E zòrèy mwen, paske se la yo idantifye m, se la tou si w bliye non m, so ou ka di ti nonm zòrèy la epi tout moun ap wè. So, ou kapab di zòrèy mwen a souri m. Trè byen. Èske gen de moman nan lavi w, sa konn rive w ou pa ka peye kay ou oubyen ou gen yon ansanm de bagay ou gen bezwen ou pa ka fè paske ou pa gen mwayen pou fonksyone? E pandan m Chili a la, m kapab di sa te rive m, so, se yon bagay m pa swete k rive m ankò. Wi, sa te rive m. Trè byen. Men nan sans sa a, e si w gen yon konsèy pou kèk moun nan kèlke segond, kisa l t ap ye? Monchè, se mete kèk, lè w ap travay, mete kèk ti kòb akote paske w pa janm konn vi a. Trè byen. E nan sans sa a, ou sijere moun nan pou l toujou jere kèk ti kòb. Ya, paske li pa konn demen, ya. Trè byen, ou pa konn demen. Kisa ki atire w kay yon fi? E se, m panse se fizik li, se stil li. Ya, m renmen sa anpil, m renmen lè fi a gen stil lakay li, so, se sa. Kisa ki atire w kay yon gason? Kay yon gason, yo, m pa wè, m pa wè vrèman. M pa wè vrèman. So, yon nèg ki pa fake. Ki pa fake, ki konnen se zanmi, zanmi, yo, yon nèg ki pa fake, sèlman sa. Trè byen. Piblik la, w ap swiv wi la. Ou avèk nou. Depi kilè ou fè lanmou? Yo, sa remonte a yon bann tan wi men. Sa k rele lanmou an, vrè lanmou ou fè l avèk yon moun ou renmen an, so, sa fè lontan. Sa fè lontan. M p ap ba w manti, sa fè lontan. Se ke, si m byen konprann, ou gen kèk ane la ke ou pa fè sa yo rele lanmou. M pa di ane non pli, non, men sa gen kèk tan. Men ou ka defini yon deseni, oubyen kèlke jou, oubyen kèlke mwa. Non, kèk mwa, kèk mwa. M kapab di kèk mwa. Sa gen kèk mwa. Ou gen 3 mwa oubyen 4 mwa yo? Chè, sa gen kèk mwa, sa gen kèk mwa. Se ke ou gen kèk mwa, Soso. Ya, kèk mwa, kèk mwa. Trè byen. Ou ka bay yon non fanm ou plis renmen pandan m ap pale avèk ou la? Clairmona Dumont, li pa lòt cheri. Kiyès moun sa ye? Manman m, manman m. Ok, trè byen. Ou menm k ap swiv nou la, k ap gade nou. Èske se verite sa misye di a? Èske se manman l tout bon ke l plis renmen? Ebyen, pi devan, nou pral wè sa. Pa bliye, w ap swiv Amani Netchile TV Show, show pa w la, ki vrèman enteresan. Espesyalman, nou fè l yon fason pou kapab genyen konesans avèk jenès la k ap evolye nan peyi Chili. Medam, mesye, e ki spò prefere w? Foutbòl, foutbòl. Trè byen. E ou konn jwe foutbòl? E m distrè wi, m distrè wi. Ki pòs ou? M plis renmen elye, elye. Trè byen. Ki jwè prefere w? Cristiano Ronaldo. Trè byen. Ki pi gwo konplèks ou gen lakay ou? Monchè, m kapab di se timidite a. So, paske m pa vin twò alèz, ok? Sa koz m pa alèz a de a fè de choz ke anpil lòt moun alèz pou yo fè. Ou konprann? Si m byen konprann lè w timid sou plato a Amani de Chile timid. E kòm se frè m ki lakay mwen, m pa twò timid non, men ou konprann. Trè byen. Èske w ka idantifye 5 moun nan minit ke m ap pale avè w la ki pale w mal deja? K ap pale w mal ou di mwen? M pa konnen, m pa ka di w. M panse Sephora pale m mal nan moman an, Batichon, moun sa yo pale m mal anpil, so m pa wè lòt ankò non. Se moun sa yo ki pale m mal anpil. Men non, 5 moun, ou ka idantifye 5 moun k ap pale w mal nan minit ke n ap pale a. Ou bay 2, ou M pa wè lòt ankò, m pa wè lòt ankò. M pa konnen, so Apre sa fake yo konn tèt yo, yo konn tèt yo. Trè byen, e Sephora, e Garoudly tag ou, e Batichon, e Garoudly tag ou, li diw ke ou se youn nan moun e ki pale l mal plis. Ebyen, e li tag ou sou plato Amani de Chile TV Show, ebyen, e si w ta renmen ba l repons, ou genyen pou e pase la pou ba l repons. Ebyen, n ap kontinye avèk e show a, jan ke nou e toujou fè l e avèk envite nou, poze l de kesyon, oze repons. Ki pati ki pi sansib nan kò w? E m kapab di tèt mwen, se menm jan, menm jan a Samson tou, so se tèt mwen, se cheve m, m panse se sa. Trè byen. Ki koulè prefere w? E wouj. Pou ki rezon? E pa konnen, se depi m fèt son bagay m gen lakay mwen se wouj oubyen nwa tou m te Ou sèvi Èzili kèlkonk? Non, non, sa pa ladann, sa pa toutafè a sa, men m panse m renmen wouj, m renmen nwa tou. Relijyon prefere w? Se mòmon ki se, e sa m ye tou, se sen dè dènye jou, so se mòmon. Trè byen. Ki dènye fwa w mastibe tèt ou? Monchè, monchè sa gen kèk tan, sa gen kèk tan. Men non, ki dènye fwa? Ki dènye fwa? Ki jou? M pa konte, m pa konte, m pa raple m, m pa raple m. Trè byen. Ki pi gwo regrèt ke ou gen nan vi w? Regrèt? E kisa m te kapab di? So, pa gen twòp regrè non. Èske m regrèt m pa t yon doktè? Kapab di se sa, apre sa m pa gen twò gwo regrè non. So, m pa wè, m pa wè vrèman. Trè byen. Konbyen boksè w genyen? E m pa ka konte. Se yon bagay m pa ka konte. Se pa ke m gen m pa ka konte non, men m poko janm pran tan pou. Oubyen 500 boksè? M poko janm pran tan pou m konte, men ou konnen, nou genyen. Èske w ka bay piblik Amani de Chile k ap swiv ou, k ap gade w la, 5 koulè prefere w pami tout boksè w genyen yo? Monchè, m kapab di se koulè k pap trayi w yo, ki se nwa, ki se gri, ki se ti ble a tou, ou konprann. Koulè sa yo pap trayi w, yo pa rive a 5 non, so ou konnen. Trè byen. Ki dènye fwa w fè lanmou ak kiyès e a kilè? E, monchè, jan m te di w la, sa, m kapab di se te ane pase, ok. So, sa gen kèk tan, sa gen kèk tan. Ok, men ou pa chwazi bay verite sou sa. Se pa ke m pa chwazi bay verite non, men m pa twò raple m dat la. Ki dènye fwa w fè kadejak? Oh, sa se yon bagay m poko janm fè, ni nan mantal, so, ni mantalman, ni fizikman m poko janm fè bagay sa. Trè byen. Kisa ki enposib lakay ou? Enposib, enposib kijan w? Kisa w, kòmsi kisa ou pa tolere yon moun fè ou? Monchè, m pa renmen nèg sousou, m pa renmen nèg trèt. Ou konprann? Se sa. M pa renmen, m pa renmen lakay fi, m pa renmen fanm ki maledve. Se konsa. Trè byen. Ou fè ide pou tiye tèt ou deja? E sa pa ko rive m non, sèlman lè m kanpe sou balkon lakay mwen an, so lè w ap gade anba, sa konn pase nan tèt ou, men m poko, sa poko janm rive m, otreman di. Trè byen. Ou gen mennaj? E. Madanm, mennaj, kèlkonk? Non, m pa, non, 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 m pa gen. Ou gen pitit? M poko gen tou. Konbyen pitit ou gen? M poko gen, sa yon kesyon pyèj. M poko gen. Trè byen. Ki zòn prefere w Ayiti? E ki se Kafou, kote m fè plis tan m. Kafou. Trè byen. E ki manje prefere w? Chè, m manje tout manje, m pa ka di w, m pa ka ba w manti, m manje tout manje, m pa wè ki manje prefere m. Sèlman gen manje m pa renmen tankou ze ki se bagay m pa janm manje. So, apre sa m manje tout manje. Trè byen. Ou pran vijinite fi deja? Chè, sa poko rive m non, sa poko rive m. Non, m poko janm fè sa. Trè byen. Kesyon sa a w ap reponn li pa wi ou non. Ou fè jete pitit pou ou deja? Yo, gen moun ki pral gad show a, man. So. Ou oblije di laverite. Chè, pa wi ou pa non. Bon, sa m te ka di w, pa wi ou pa non. Men non, men non, se kesyon ou dwe reponn wi ou non. Non, ou di m kapab reponn pa wi ou pa non, so pa wi ou pa non. Non, w ap di youn, èske wi ou non? Non, èske fòk mwen reponn? Wi. Fòk mwen reponn, so. Pa wi, pa non, se ke lè de. Pa wi, pa non. Trè byen, pa gen pwoblèm. M panse ke ou menm k ap swiv, k ap gade show a la, ou ase entelijan pou konprann ke. Ke se non, ke se non. Kisa Garoodly li vle fè w konnen. Lè w te lekòl, ki pi gwo mwayèn ou fè? Monchè, pi gwo mwayèn m sonje m fè lekòl se 8 m konn fè. E pa m sonje m te fè non, so m konn fè. Trè byen. Ki dènye lekòl ou pase? Dènye lekòl m pase se lekòl m te fè filo mwen, se te Isaac Newton. So, m kapab di si an tèm lekòl klasik wi. Trè byen. Ki matyè prefere w? E matyè, so m pa gon matyè vrèman. M pa bezwen bay manti. So, sou tout bò ou vire m bon, ou konprann? So, e pa ke m twò twò bon ke sa non, men m panse sou tout bò ou mete m, m ap ka degaje m. Trè byen. Nan ki matyè ou te pi bon lekòl? Jan m sot di w la, m pa gen youn, m pa gen lòt. Trè byen. E oubyen di nou, èske w ap viv an grenn 5 oubyen ou p ap viv an grenn 5? Monchè, vi a mande w pou grenn 5 wi. Pase fò w pa twò bat vant ou. So, m panse m ap viv an grenn 5 wi. E ou menm k ap swiv nou la, jèn fi, jèn gason, ebyen, èske li enpòtan pou viv an grenn 5 oubyen èske li pa enpòtan pou viv an grenn 5? Mwen espere ke ou fè yon refleksyon sou sa, paske grenn 5 la, e tou dabò nou ta renmen ke envite a fè yon ti defini grenn 5 la pou nou tou piti, pou l di nou pou ki rezon ke li chwazi viv an grenn 5. Èske ou kapab di nou, èske ou kapab di piblik Amani de Chile a pou ki rezon ou chwazi viv an grenn 5? Monchè, paske ou pa janm konn trèt la li menm, ou pa janm konn kiyès ki trèt la. Trèt la se pa yon bagay w ap annik gade nan vizaj ou wè l, ou konprann? Lè m pale w de grenn 5, m pale w de pa twò lage vant ou bay tout moun, ou konprann? So, pa twò dirèk, pa twò, kòman m te ka di sa? Ni medam yo tou, so, ou jere tèt ou. Lè fanm nan panse w damou, ou pa damou. Lè nèg la panse w zanmi l, ou pa zanmi l, se konsa. Se sa m te kapab rele. Ou rele sa grenn 5. Ya. Trè byen. Lè w leve le maten, ki premye bagay ke w fè? Monchè, m p ap ba w manti. Pa lòt bagay, se rale telefòn ou. Rale telefòn ou, gade mesaj ou, gade, ou tcheke Instagram ou. So, tcheke lòt yo, lòt rezo sosyo. Aprè w fin fè tout sa, wi, sa w fè? So, se bezwen, se bezwen, ijyèn yo. Se, ya, ya, se bezwen nou, se kesyon ijyèn nan tou fè, epi si w gen pou sòti, sòti tou, se sa yo. Trè byen. A ki deyodoran w sèvi? M pa gen youn non, m pa gen youn non, sèlman m sèvi a spray. M sèvi a spray. Marye ou selibatè? Non, seliba, seliba. Trè byen. Kisa k ka fè yon fanm renmen w? E fè yon fanm renmen m, so, m pa ka di w non. Petèt zòrèy mwen, so, m pa ka di w vrèman. Paske tout gen bi pa yo, so, m pa ka di w. Trè byen. Èske w sèmante deja pou di yon moun yon pawòl e ke w pa di l li? Wi, m panse sa fèt, wi. Men m pa raple m tou non. Men wi, wi, m panse sa fèt. Trè byen. Ou menm k ap swiv nou la, k ap gade nou sou plato Amani de Chile e TV Show. Nou gen avèk nou jodi a e envite nou Gawoodly, e ki trè elegan, e trè fouge, e kote ke ki montre w ke nan vizaj li gen souri, e pou l te la avèk nou jodi a sou plato Amani de Chile TV Show. Kote ke nou pral fini, n ap mande ou menm ki ap swiv nou, k ap gade nou, pataje show a pou nou, e abòne ak chanèl YouTube Amani de Chile a, e like, e ale sou Instagram, follow nou, epi monte sou Facebook, Amani de Chile, ba nou yon like, yon fason pou kapab toujou rete e konekte avèk nou, medam, mesye. E nou pral fini, e kote ke nou pral ale, e nou pral bay chans avèk envite a, pou l lèse yon konsèy avèk chak moun k ap swiv nou la, e konsa tou ou menm ki pral gade show a aprè, pou kapab gen e chans avèk konsèy sa ke envite a pral ba nou. Si w ta gen konsèy an pèspektiv jodi a nan mond ke n ap viv la, sou sitiyasyon k ap evolye an Ayiti, e sitiyasyon jenès la espesyalman ki nan peyi Chili, nan kèlke segond, kisa l t ap ye? Monchè, kisa m te kapab di? So, si w ap fè yon bagay, fè l ak tout kè w, ok? Si w avèk yon moun, ou avè l, ou avè l ak tout kè w, ok? So, sitou nan medam Chili yo, medam Chili yo, sa m te kapab di, so, se kenbe tèt nou, pase sispann vire pasi pala, epi, lè m di jere tèt nou an, m pa ka di nou sispann ansent, m pa ka di nou sa, so, men jere tèt nou plis, epi ti mesye yo tou sispann pwomèt sa nou pa ka bay. Ok. Paske mesye yo sanble fè sa anpil. Ya, m panse sa. M panse sa paske m konn kèk grenn ki fè sa. So, ti mesye yo sispann trèt nèg tou. Se konsa, se sa m te kapab di. Trè byen. A ki laj ou fè eksperyans fimen? E sa se yon bagay ki poko janm rive m. Sa se yon bagay m kapab di w a tout kè m. So, m poko janm fè sa. Ni limen sigarèt, m poko janm fè sa. M santi w ap ban m manti. Non, m poko janm fè sa. Tout bon, m poko janm fè sa. Ni moun ki nan antouraj mwen. Ou menm tou ou ka pale de sa. So, ou rekonèt mwen. So, se yon bagay m poko janm fè. Trè byen. E èske ou ka di ki sant bòz la genyen? Yo, m pa ka di ki sant li paske si m poko janm fimen l. Men wi m konn pran sant li. Ni tou sant la pa deranje m. So m pa yon nèg ki konsa. Sant la pa. So menm jan nèg la di an, so m pa fimen men ditou sant la pa deranje m konsa. So. Dèfwa m tande yo di m sigarèt la kòmsi gen plizyè tip sigarèt. Èske ou konnen yo? M pa ka di w, m pa gen boutik lakay mwen, ni m pa gen moun ki gen boutik tou, m pa ka di w. Trè byen. E ou menm k ap swiv nou la, k ap gade nou, se yon show ki ekstrèmeman enteresan, toujou nan dènye pati a, ki vrèman, vrèman bèl. Ou twonpe madanm ou oubyen mennaj ou deja? E si m kapab di twonpe. Twonpe kisa l ye? So, si m pa renmen, si m pa twonpe l ak yon lòt moun m renmen, so, m kapab di, so, m pa wè sa m te ka di, wi oubyen non. M pa konn sa k rele twonpe a pou mwen. M poko konn sa k rele konsa. Trè byen. Nou pral fini, e ou menm k ap swiv nou, k ap gade nou la a. E nou pral poze envite a 2 kesyon ki ekstrèmeman enpètinan. Depi kilè ou pa gen anyen ki atire w kay gason? M pa two konprann kesyon an. Men non, depi kilè ou pa gen anyen k atire w kay gason? M pa gen anyen k atire m kay yon gason, so si w zanmi m, nou zanmi, nou zanmi, so sèlman sa. Ou pa gen anyen k atire w kay pyès gason ditou pa? Non, kay gason non, non, non. Trè byen. Ou menm ki t ap swiv nou, k ap gade nou jodi a sou plato Amani de Chile TV Show, demen se kapab kou pa w pou pase sou plato a. Ebyen, envite a, nou te poze l kesyon ki dènye lekòl ke li te pase, li te di nou. E nou te mande l tou ki matyè e prefere l. Li te di nou tou li pa gen e matyè e prefere. E anplis nou te mande l ki mwayèn ke li te konn fè lekòl. Li di nou 8, 7, 6, dèfwa li konn fè lekòl. Nou menm pèsonèlman, e nou chwazi poze l yon kesyon sou sa ki gen rapò avèk matematik. 7 fwa 7. 7 fwa 7 e 60. Yo, m pèdi. 7 fwa 7, 49. 7 fwa 7, 49. Zanmi Amani de Chile TV Show, ou menm k ap swiv nou la, k ap gade nou, jodi a se tou pa Garoudli. Demen se tou pa w. Èske repons la li vrè ou li pa vrè? Yo pa bliye m di nou e 49 li ye. Demen si Dye ve, se kapab ou menm ki pase sou plato a. Deja nou di tout moun mèsi e ki t ap swiv nou, ki t ap gade nou. Epi, baw, Amani de Chile, yon sèl Amani pou tout yon kominote. Tchaw!